N ap salye popilasyon an ki ap tande nou atravè medya yo. M ap salye nou tout. Jodi a nou estime ke li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou pale avèk popilasyon an. Aprè 6 mwa wo kòmandman an gen yon responsabilite anvè popilasyon an, donk se yon devwa pou ke jodi a nou vin di l kijan lapolis la ap mache, kijan lapolis la ap kwape bandi. Li enpòtan pou ke nou pale ak popilasyon an jodi a. Kòm nou konnen l, mwen pran kòmandman lapolis la 21 oktòb 2021, lan yon moman ki ekstrèmeman difisil, kote ke sitiyasyon politik peyi a te ajite, kote ke lapolis la, a lenteryè de nou menm, te gen pwoblèm. Polisye demoralize. Te gen yon kasur ant wo kòmandman an e baz lapolis la, ki vin ban nou kreyasyon 2 sendika, ki vin ban nou pi devan mouvman 509. Se te yon moman ekstrèmeman difisil. Nou te pran responsablite nou. E rapidman gen de mezi ke nou te pran. Premyèman, nou monte yon nouvo kòmandman. Yon nouvo wo kòmandman. E apati de la, genyen yon ansanm de rankont ke nou fè. Yon rankont de vizit ke nou fè atravè direksyon depatmantal yo, komisarya, les unités spécialisées. Donk se te yon pelerinaj. Yon pelerinaj pou ke nou al pale avèk polisye yo, sansibilize yo sou moman an, sou difikilte ke peyi a ap travèse. E rekonèt ke fistrasyon yo, yo lejitim. Men kòm nou nan yon sitiyasyon espesyal, nou te mande polisye yo pou fè yon depasman de swa. Mete de kote fistrasyon ke yo genyen, men ann nou fè yon sèl anndan polis la pou nou goumen kont bandi e chanje trajektwa sitiyasyon ensekirite peyi a t ap travèse. Rapidman, polisye yo reponn. Yo pa sèlman reponn nan bouch, men yo reponn atravè de zak ke yo ap fè nan lari a, de jan yo angaje yo nan lari a. E gras a mobilizasyon sa, gras a motivasyon o nivo baz lapolis la, gras a inite ki genyen anndan wo kòmandman, gras a inite ki genyen anndan lapolis la, kote baz lapolis la fè yon sèl avèk wo kòmandman pou nou goumen kont ensekirite. Sa pèmèt ke gen yon ansanm doperasyon ke lapolis reyalize atravè tout le peyi, espesyalman nan la zòn metwopolitèn. E sa pèmèt ke nou genyen de rezilta konkrè. Kote ke 4998 arestasyon fèt pou plizyè koz, kidnapin, asasina, dwòg, detansyon dam ilegal, elatriye. Nou arive sezi yon bato nan kad lit kont dwòg, 25 kilo kokayin nou sezi, 658 kilo de marijuana. Nou sezi pandan 6 mwa 234 zam afe. Nou gen posiblite ekspoze plis de yon 150èn la a, ke n ap gen posiblite pou n al gade yo. Se de zam ke nou sezi o kou doperasyon ke nou deklanche yo. Tout 248 la, tout 234 la pa ekspoze la, men an grann pati, an grann pati yo ekspoze ke nou ka al gade yo. Malerezman, o kou doperasyon yo, gen 94 bandi ki blese mòtèlman nan kad echanj avèk lapolis. Gen 21 veyikil ke nou rekipere, ke yo te vòlè ke nou rekipere yo. avèk plizyè moto ke nou rekipere oudimwen konfiske. Nou sezi lajan tou. Nou sezi 78 520 dola ameriken. Nou sezi 34 220 575 goud. E ansanm doperasyon sa yo ke nou reyalize a, pèmèt ke nan mwa davril la, nou gen yon bès konsiderab nan ka kidnapin nan peyi a, espesyalman nan zòn metwopolitèn. Gen de ti pwogrè k fèt. Vil yo, pwovens nou yo sou kontwòl. Zòn metwopolitèn nan, n ap goumen chak jou kont bandi. E nou pran responsablite nou pou nou kontinye lit sa. N ap fè yon ti pase espesyalman sou dènye ensidan ki rive o nivo Plèn di Pini sa. 24 avril, 2 gwoup gang afwonte. Rapidman lapolis deplwaye e pran kontwòl zòn yo. Echanj de tir fèt, 54 arestasyon fèt, 16 zam sezi e gen plizyè bandi malerezman ki blese mòtèlman. Yo konfiske 7 veyikil ak plizyè moto. Nou genyen 3 polisye ki blese. Men gras a Dye, se de blese ki pa grav. O nivo kòmandman, nou reflechi e nou travay chak jou pou ke nou ka amelyore kondisyon travay polisye yo. E gras a apui gouvèneman e patnè ke nou genyen sou le plan entènasyonal, ede nou kòmanse pwosesis ranfòseman kapasite operasyonèl lapolis la, nan fòmasyon kontini avèk dotasyon ekipman espesyal pou inite espesyalize yo, pou brigad dentèvansyon nan komisarya yo e tout polisye a lechèl nasyonal. Nan espas de travay polisye yo, nou kòmanse travay pou ke nou amelyore kondisyon travay yo. Se sa k fè ke gen 19 lye de polis ki reyabilite nan peryòd ke nou la. Nou genyen 3 ki reyabilite nan Grandans, 13 reyabilite nan Lwès, 2 inite espesyalize, Bòy avèk Simo, epi nou gen youn ki fèt nan Nò. Toujou nan kad pou n amelyore kondisyon travay polisye yo, nou te moute yon komisyon ki pou reflechi a yon pwopozisyon o gouvènman konsènan lendemnizasyon dè polisye blese, viktim o kou de operasyon, ou di mwen eyan dwa de polisye ki mouri o kou doperasyon nan kad sèvis yo. Nou te konstate e nou konstate ke lè polisye yo viktim, yo a la mèsi de on bon papa direktè jeneral, on bon papa minis finans, on bon papa otorite politik. Donk se sa k fè ke komisyon sa a te monte e fè de refleksyon pou ke nou gen yon kad legal ki fikse responsablite Leta a pa rapò a sakrifis e angajman polisye yo ap pran nan lari a. Pwopozisyon an fèt, travay la nou remèt pwopozisyon an a gouvèneman e fò n di ke preyalableman gouvènman te touche pa sitiyasyon an, donk nou te gen avi favorab, donk li rete o nivo gouvèneman an pou ke yo mete de touch nan pwopozisyon ke nou fè a, e answit pibliye l pou bonè enstitisyon lapolis la, pou ankouraje polisye nou chak jou k ap riske lavi yo nan lari a. Nou toujou pale e nou toujou ankouraje konstitisyon de yon grann famiy polisyè. Nan sans sa, nou kòmanse ap reflechi deja pou lapolis la genyen pwòp koperativ. N ap kòmanse pa yon koperativ de konsomasyon. Refleksyon yo kòmanse fèt. Ansanm de travay kòmanse fèt. Nou menm gen de otorite ke nou kòmanse konsilte. Konsèy nasyonal koperativ, ki ap ede nou nan kad elaborasyon dokiman yo. Nou kòmanse rankontre avèk de otorite gouvènman santral ki pwomèt nou sipò teknik. Nou espere pa lontan lapolis la ap gen koperativ pa l, kote paran polisye, polisye gen posiblite pou al achte sa yo bezwen. Tout sa m sot eksplike la montre ke lapolis la antre nan yon pwosesis pou ke nou anprente vwa de devlopman, pou ke nou gen yon polis ki pli responsab, yon polis ki plis pwofesyonèl, yon polis ki apolitik. Nou bay garanti jodi a, nou kòm polisye, nou bay garanti jodi a ke lapolis la p ap a la sòld de okenn gwoup politik, ni okenn sektè anndan popilasyon an. Nou bay garanti polisye yo, ekipman ak materyèl ke yo genyen a la dispozisyon yo, y ap rete inikman o sèvis popilasyon an. Yon lòt fwa, n ap pran angajman fòmèl pou n goumen kont gran banditism avèk dènye rigè, pandan ke n ap respekte dwa tout moun. Lapolis ap goumen kont tout kalite bandi, san distenksyon, san pa bezwen konnen nan ki sektè bandi sa yo ye. Tout moun k ap kominike chak jou avèk bandi, se bandi. Tout moun k ap bay lajan, zam, minisyon ak bandi, se bandi. Chemen bouton, se chemen maleng. Prekosyon pa kapon. Moun ki vle ke yo respekte w, dabò ou respekte tèt ou. Pa di nou pa t konnen. Pou n fini, n ap mande popilasyon an kontinye kwè nan lapolis li, kontinye ede lapolis la pou l ranfòse l, pou l ka ban nou pi bon sèvis chak jou. Mèsi anpil. M remèsye nou lefètke nou la ansanm avèk nou e nou disponib pou ke nou reponn a de kesyon jounalis yo.